Senatè ou la? Senatè, senatè kote ou ye la, senatè? Senatè kote ou ye la? Kote ou ye la? Manich, devan meri a. Devan meri a la. Devan meri a, epi la nou pral rankontre avèk pwoteksyon sivil, n ap rankontre avèk avèk senatè a. Sa w pote la? La, nou pote anpil bagay. Nou pote jeneratris pou lopital, pou kraze, nou pote jeneratris, nou pote pano solè, nou pote tòl, nou pote tòl, nou pote bagay pou lopital, tout sa. Men sa yo se fòk yo sou tab sante yo pou demen. Men se sèlman nan sid w ap fè? Non, non, n ap fè sid, n ap fè sid, n ap fè Grandans, n ap fè Nip. Madam Dolè, ou anfòm? Wi, n anfòm, n ap kenbe. Nou nan komin Manich la, ansanm avèk delegasyon. N ap pran lanpoul la tou. Gen senatè Gracia Delva, ASCOPA, ansanm avèk òganizasyon fanm. An telefòn mwen, Sonson. Senatè. Hermana. Yes. Avanse, avanse. Jounalis yo! Sonson! Jounalis yo! Fè dirèk la. Dirèk ou fè la? Non, m pa gen, pa gen entènèt non. Fè dirèk la pou mwen. Mwen fè dirèk la pou mwen. Fè dirèk la. Ok. Yes. Ou sou Facebook Live la? Yeah. Ah bon, ok. Nou vini tout pèp la epi. Nou rive la, nou nan machin pou kont nou. E se pou sa nou Prezans senatè Scott Segond, akonpanye de senatè Gracia Delva, ki vin pote solidarite l pa rapò ak anndan komin nan, aprè atak ki fèt anndan komin nan. Donk nou ka konstate kòm nou wè, komin Marin se youn nan komin ki pi frape nan depatman an. Pa egzanp, nou ka wè tout edifis ki anndan vil la yo atè, e nou konstate pa egzanp lise nou kraze, sant de sante nou kraze, legliz nou kraze, donk lekòl prive kòm piblik nou yo kraze. Donk sa vle di se yon komin ki sanse lage ozabwa. E se sa k fè, onivo minisipalite a, nou voye fòs SOS bay tout pèsòn de bòn volonte, bay tout ONG, pou yo wè kòman yo ka vin pote solidarite a nou menm. Donk, senatè Gracia Delva, senatè Sildor, nan konsyans pa yo, estime ke yo menm jodi a la, yo vin pote solidarite yo ban nou jan yo kapab, e nou remèsye senatè Sildor e nou ap pase li kòn nan epi pou nou menm pou li kontinye e ba nou konvèsasyon an avèk senatè Gracia Delva. Se senatè Latibonit. E se sa yo di senatè de la Repiblik. Wap wè se Latibonit li soti, lè ou wè nan sid, nan yon komin nan sid li vini. Li vin pote solidarite a viktim seyis 14 out 2021 an nan depatman Sid. Mwen menm se senatè Sid m ye e m remèsye l ansanm avèk tout kòlèg senatè ki ka vini. Nou konnen senatè Gracia Delva se yon atis li ye. Yon atis se yon moun ki sansib, ki sansib a bezwen e a soufrans popilasyon an. Li vin gade e li pa di sa l pa di. Men avan m vini, nou gentan fè tou anpil kote deja. Nou moun ka di yo pa wè se kote m ale a ale. Se nan kowòdinasyon nou ye e m atann se nan kowòdinasyon. Chif k ap bay la yo, e sa m pral di a, se pa mwen ki di l, se delege CICJ ki nan kowòdinasyon an. E se Sidora ki nan kowòdinasyon. Silans souple! Ki gen tout enfòmasyon ke yo kolekte deja. Youn nan sèvis piblik ki pi aktif, se travo piblik. Pase lopital jeneral Marin an pou la twazyèm fwa. Malad se anba galri a yo kouche, yo pa menm gen kote pou yo rete. Pase yon fwa. Pase nan menm ka. Konsta ke nou fè. Nou menm jounalis, nou menm al wè delege CICJ, al wè Silvera, gade se youn nan komin ki pi touche. Nan ti komin sa, nou gen 197 moun ki mouri. Nan ti komin sa. M pa pale sèlman pou Marin. M ale Kanperen, men se sitou dezyèm seksyon ki la, ki vin bat pou Marin jodi a. Si yon moun pase nan Okan anba kan, nan dezyèm seksyon an, li desann seri grav sitiyasyon an grav. Alò, èd la pa ko vini. Èd la pa ko vini. Paske nou pa la pou nou pa la fè kowòdinasyon. Se sèlman foutbòl de kou avèk FAES ki voye yon ti bagay pou 7500 fanmi, alò gen plis ke 200 000 fanmi. Pa gen tant, pa gen prela, e nou wè kote nou ye a la, nou ta menase nou tonbe. Se sa k fè, n ap lanse yon apèl presan presan a gouvènman santral sa k la. Donk, le premye minis doktè Ariel Henry pou l fè vit. Paske moun yo bezwen dlo, yo bezwen manje, yo bezwen prela, yo bezwen tant. Pou tout jounalis n pase la nou gade kouman popilasyon an ye. Sèl nan ti Manich la, Manich la, gen 28 lekòl ki kraze. 28 lekòl kraze alò ke lekòl nan yon mwa pral ouvè. Sa vle di ke sitiyasyon an grav. E se menm bagay toupatou. Nan komin ki plis touche daprè pwoteksyon sivil, se Manich, se Kanperen, se Chadonyè, se Lèzanglè, se Senlwi, se Aken ki plis touche. Tout kote a gen pwoblèm nan 20 komin. Nou pa ekskli okenn lòt komin. Tout komin touche. Men nou di prese prese pou yo voye èd nan depatman. Se pa premye fwa nou pran tranblemanntè. Lè 2010 te pase, nou te toujou pran la, mwa sa sa soti. E fò n rive nan sa. Senatè Gracia Delva ki vin fè jès solidarite sa, ki senatè de la Repiblik, men ki soti nan depatman Latibonit, ki konn Manich deja, ki vin jwe Manich deja, se li menm k pral bay lapawòl la. E m di l, o non de la popilasyon de Manich e o non de la popilasyon depatman Sid, nou pral ba l pouvwa pou l pale. Chalè anraje. Mèsi. Mèsi senatè. Mèsi senatè. Mwen pa pale anpil. Fòm di nou ke kote la e fanatik mwen. Si m ta fè yon ti chante mwen. Mi bout anlè, mi bout anba. Sa vle di kisa? Sa nou fè la jodi a, se fanatik nou fè la. Se la. E mwen vin la, mwen senatè Silvè, pou vin wè, pou mwen akonpanye avèk delegasyon. Gen majistra de vil avè m, gen delege avè m, epi gen delege, se manadjè anba, answit delege awondisman Desalin avè m. Mwen gen òganizasyon nan avè m, se fanm ki la avè m. E la nou pote solidarite. Solidarite a, bagay piti pa chich, se jès li pote. E se bagay nou bezwen pote tout kote. E nou te di ke n ap travay avèk enstitisyon yo. Pa gen mwayen, pa gen posiblite, ebyen n ap rive kote touche. E jodi a, sa n ap fè la jodi a, sa n ap fè la jodi a, l ap piti. Men, lè yon pwovèb konsa ke vwazinaj se fanmi. Lè m ap pale vwazinaj se fanmi, sa vle di kisa? Jodi a senatè, senatè Sid e senatè de la Repiblik, jodi a se li menm ki pral. Men ti sa n ap gen la, mwen panse ke meri sa ki la k pa resevwa l, avèk senatè k pa resevwa l, y ap kase l, y ap koupe l, y ap tranche l, y ap gade pou wè tikal pa tikal kòman chak kote ki touche ka jwenn yon ti bagay. E se sa ki fè te mete jès nou la. E mwen di nou, e pa gen manje, pa gen dlo nan tout komin nan, nou pote gwo kamyon dlo pou senatè a, pou depatman an, li piti. Men senatè, sa li a, pase l pou nou, chak kote ki touche yo, chak ap fè ti bagay, paske vwazinaj se fanmi. Mwen pa pale anpil, mwen swete gen lòt kote pou n ale, e se sa mwen kapab di nou. E bagay sa ki rive la, mwen panse ke li frape nou tout, se bagay ki grav. E nou pa nan konpetisyon nou menm, se pa konpetisyon nou fè, se politik nou fè. Nou pa fè politik, men se vre se nan politik, men nou pa fè politik. Nou pote solidarite nou ba moun Sid la. Se sa ki mennen nou la jodi a. E nou kwè ke sa ki rive la, li pral jere difisil. Ebyen, moun ki voye sa, ki akonpanye m, ki fè m ap fè mouvman sa. Se Fantom, se tout moun konnen Fantom, se misye kòm atis ki akonpanye m ap fè sa m ap fè la. E se, ebyen, se plis, se Fanm Onorab, e se Kiki, e Kiki, Kiki Gaz ki akonpanye m ki fè m fè sa la jodi a, sa nou ye la. Mwen panse ke Sa. Ou byen tande, vwazinaj se fanmi. Se pa sèl kote sa k kouche. Men mwen menm, mwen pa konnen depatman. Sa vle di ke jodi a, la, se pa mwen, meri sa a, senatè a, l ap pran responsablite pou l ale avèk meri a, se nou pa la pou n pale ak depatman. Paske mwen gen 3 rezon pou m la. Mwen te di nou se pa pati politik. Dezyèm rezon an, se dwa senatè kòlèg mwen. Twazyèm rezon an, se pote kichòy pou aprann. Li te fasil, men sa nou pote yo, yo piti. Men se pa nou pa konn nou vini, men nou panse ke se jès la k konte. Se sa ke nou fè la, nou solidarite. E talè, nou va gen pou nou tounen pou nou rankontre, pou nou pale avèk direktè ke senatè a gen pou fè. E nou kontakte pou nou pran randevou pou nou rankontre avèk direktè depatmantal sante a, pou ke nou mete gaz, pou nou menm rankontre gaz pou tout depatman, pou tout lopital. Moun ki te konn la, wè imaj mwen yo nan medya yo bay la, yon boul malere. Lè yo gade, lè yo rantre la, yo wè sa k genyen an pa gen kay yo te pa fè pa, legliz yo te pa fè pa, tout bagay sa yo. Donk, n ap mande ke n ap kontinye travay pou nou mande senatè a e sitou tann avèk manje, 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 pou nou konnen Leta Senatè, sa n ap fè a, mwen kwè ke n ap fè yon jès, n ap remèt yon premye jeneratris ke se majistra, se yon jeneratris nou pote, se de jeneratris nou pote ba ou, kote ki gen dlo piti yo ye a. E nou konnen ke gen pwoblèm, gen kote pa gen kouran, nou konnen gen de ti kote, gen kote kouran pa rive, sepandan, jeneratris ke nou pote ba yo, se pou de sit ke nou pote. N ap remèt, n ap ouvè pou nou, nou remèt majistra, n ap ouvè pou nou, nou ouvè pou nou majistra. Se bon, epi apre sa, kesyon pou debake a, n a òganize sa, nou menm pou nou fè. Non, m ap sispann. Bon, ban m pran ti bagay nan men. On sèl nèg rantre. On sèl nèg rantre pran l. On sèl nèg rantre pran l. La 1001. Quelle affaire. E m ta renmen pou yo ban m yon jeneratris mwen, yon jeneratris. Majistra. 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 Sa se yon senbòl kote ke pou nou kite. Wi, fèmen non. Fonga, fonga, fonga. Nan kote ke kit sa yo, sa yo gen ladan, yo gen de gan, yo gen gan ladan yo, yo gen gan, yo gen sanitizer, yo gen Clorox, e savon, yo gen tout sa nou bezwen, anpil bagay, sa nou, men li piti, konprann? Li piti, se jès la.